Yo, epi, yo konn sa. Freestyle J-Side Crew epi ak James Kona. W ap wè m te kanpe kounya m mande chita. Chaje twòp lirik nan blòk la kounya mwen m papa. Lòt la te pran pòz li yo m plase kata. W ap wè depi m sou beat motherfucker m trase kata. Fake la ta pran se rapid sou li m pase kaka. Yo mwen m chaje vibe nan tèt mwen m pa konn pou konbyen ane a. Pase ane a. Nou fè ane a. Nou pran tout bagay nan lekòl, nou pran ane a. Nou pran ane, konsa k konnen n pran ane. Ou konnen depi n ap freestyle konsa nou fè fen ane. Nou fè fen dane nan tout bagay fen ane. Ou konnen depi se pou freestyle n ap fè tout fen dane. Si se pou freestyle depi rele Sayko yo gen bagay nan men w. Kiyès ou ye? Lè w gon fas mi w ap jwenn bagay nan men w. M gade vibe mwen menm. Nèg m chaje vibe mwen menm. M pa ka di w pou konbyen tan, mwen menm santi m gen vibe mwen menm. Kiyès ki ka afwonte? Ti nèg sa ka afwonte. Lè w fin tou pou fòs m aprè ka 6 ba pou pa fon lage. Wo piti kouri kache di ti nèg sa li twòp mesye. Kote li te ye l potko gentan vin nan chanèl sa mesye. M ap toujou gen dan, dan, motherfucker m gen dan, dan. Tout sa ki te vin pran pòz de pou tande m fache motherfucker kran, kran. M ka di w ap kouri men si anba pye w santi gen kèk pikan, kan. Yo gentan konnen depi w tande m fache nan fèt nou m ap mete dan, dan. N ap mete dan, konsa n konnen mete dan. Tankou yon kalen ki vin kote nou gade mete dan, dan. Nou pran dan, dan, konsa n konnen nou dan, dan. Menm jan ou wè tenis anba pye m nan li genyen dan, dan. Dan, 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 kan menm jan avèk dan, dan. Depi w wè Bondye te vini mete Adan ak dan, dan. Ou wè rap mwen jan santi bon kòmsi kanèl, yo. Gen nèg m fè souse avèk tou en pou kanèl. Yo, gen nèg ki di m yo gen bandi ki anèl. Si l te ale, se pa wout pa ale, gon jan pou refè l. Lè m sou beat yo dimanch pase m te fè l, kounya mwen fè l. Yon nèg tankou m yo depi se freestyle mwen m ap toujou fè l. M ap fè l e m ap refè l di nèg yo, m ap mèt ladan l. Yo tout sa k te fout pran pòz yo nego, m se mèt ladan l. Yo je kò kounya, yo te manke presi met ladan l. Tout sa k te di yo te lache kounya mwen k sere ladan l. Lè m mare di pye l, w ap wè kou m kiltive l. Depi se vibe m ap vibe, w ap wè mwen m chaje m kiltive l. M plante l pou m wouze l, se tanzantan frè m ap mete l. Paske m p ap janm kite l konsa piti pou m al mete l. Ey, nou pral mete l konsa nou pral mete l. Tankou yon plant ki te fin mouri, gade gad jan m mete l. Konsa n ap wouze l, konsa n ap pran dlo met ladan l, konsa n ap pran tout bagay konsa, konsa n ap fè l ladan l. Menm jan nan dan m konsa gade m ap met sèk ladan l, men depi m manke yon bagay konsa m ap met sèk ladan l. M ap met vlèk ladan l, m ap met bèk ladan l, konsa depi yon bagay vini gade m ap met dwèt ladan l. Yo, tcheke n sou Haitian Psycho pou ka jwenn tout tip de mizik nou yo, epi sou JR Music, tcheke n la, epi w ap jwenn tout ti bagay yo nèt. Abòne a chanèl la, pataje, like, fè tout lè bagay. Epi men nou. James Kona, James Kona. Pa en pase ou le paw. Non, non, pa en pase ou le paw. Ou wè isi a n pa bay pas, nego sèl brikè m ka bay. Jan chè la ana si bon fè de sou krazel m ap chatay. Depi se sou 7 ou ye nan bendo faya pa pran ka w ap sezi wè lè 13 mare 14 pa gen youn ka pran ka, gen youn ka pran ka.